Hello guys, byenvni sou chanèl la pou yon nouvo videyo kote n pral pale w de top 11 bèt ki ka viv plis tan nan mond lan. N ap viv nan yon mond ki ekstrèmeman gran, pa gen 11 bèt sèlman k ap viv nan mond lan, men chak bèt ki nan mond lan gen yon nonb de tan yo kapab viv, gen bèt ki ka viv yon ti tan ki trè kout, men konsa tou gen bèt ki ka viv anpil tan nan mond lan. Enben jodi a, nou pote pou ou top 11 bèt ki ka viv pou plis tan nan mond lan. Mete n atantivman pou n al dekouvri avè m top 11 bèt ki ka viv pou plis tan nan mond lan. San n pa bliye like videyo a, si se pou premye fwa ou pase sou chanèl la, pa neglije abòne ak chanèl la epi peze ti klòch de notifikasyon an, se youn nan meyè fason pou n pa rate youn nan videyo m ap gen pou m poste sou chanèl la. Le sturgeon jaune se youn nan pi gwo pwason dlo dous daprè sa yo fè santi e li mezire plis ke 2 mèt de longè e li peze 140 kilo e li kapab viv plis ke 150 an. La tortue des Galápagos yo mezire 1.2 mèt pou 220 kilo, men gen nan yo ki konn arive mete kèk rekò 422 kilo, yo estime yo kapab viv 150 an a 200 zan. Lobloster oranj, yo viv antre 900 e 1800 mèt de pwofondè, yo gen yon longè maksimal de 75 santimèt pou 7 kilo, yo gen matirite seksyèl antre 20 e 30 an, yo kapab viv plis ke 200 zan. La baleine boréale, yon mal ka mezire 14 a 17 mèt de longè, yon femèl ka mezire 16 a 18 mèt, yo peze 75 a 100 tòn, yo se dezyèm pi gwo animal aprè la balèn ble, yo kapab naje ak yon vitès de 3 a 4 kilomèt pa è, daprè etid ki fèt pou sa, yo kapab viv plis ke 200 zan. Lousen wouj jeyan. Yo mezire 20 santimèt de dyamèt, yo kapab viv 210 an. La palourde américaine, 11 santimèt de longè, yo ka viv pandan 225 an, sa te rive te gen youn ki te arive viv 507 an. Le vè tibikòl jeyan. Yo mezire 2.4 mèt de longè, yo plis viv nan dlo fwad pou yon pwofondè 1000 e 3300 mèt. Le vè tibikòl jeyan kapab viv 250 an a 300 zan. Le requin du Groenland, yo mezire 4.5 mèt de longè, men sa ka rive w jwenn kèk nan yo ki mezire 7.3 mèt, yo ka viv 270 an e menm 400 zan, yo se vejetebre ki pi long. Leponj tibilè, longè, yo mezire 1.8 mèt de longè, malgre absans ògàn yo, yo kapab nouri e menm repwodui, kote yo ye nan fon lanmè a, yo kapab viv pandan 2000 an. Le resif koralyen, yo mezire yon longè 9.7 kilomèt, yo kapab viv pandan 4000 an. La méduse immortelle, yo mezire 0,45 santimèt, yo kapab redevni a leta de polip e regrandi a nouvo a lenfini, yo biyolojikman imòtèl. Mèsi avèk ou ki te prete n yon ti tan nan tan w pou te ret gade videyo a jiska lafen. Se te top 11 bèt nou te pote pou ou si pa ta gen oken aksidan ki rive yo ki kapab viv plis tan nan mond lan. Ebyen m ale, n ap kwaze pou yon lòt videyo sou menm chanèl la si Papa Bondye prete n lavi. Anpil love ak anpil respè pou chak grenn nan nou.